Li pati depi a 2 zè, ban m gade la, kilè li ye la, kilè li fè la? Se, oh, 3 zè 20, li pati depi a 2 zè. Li di l al kote yon ti zanmi l, lè fini, li di l ap vini. Ban m chita, m ap gade si pou pa. Antoulèka tou, m pa ka tann, m twò cho. Lè sa a, fòde m al gade kot Milou ye. Anfòm, gras a Dye, ou menm? Sa va. Pou la premyè fwa mwen pase bò la. Non, m al lakay yon ti zanmi m. Ah, ok. Pou la premyè fwa m fè Latibonit, m al lakay yon ti zanmi m. Ok. Jiska grann nan laba? Non. Poukisa? M konnen papa m se yon nèg ki frajil li ye. M pa ta vle epi wè m kanpe nan lari, m ap Bon, se pou rezon papa w gen rezon frajil men w fè timoun nan. Ou konnen tout sa ladan. Epi tou, lè m ap gade w, m pa kwè. Oh, apa w mete zanno, cheve, Yeah, papa m ta vin wè m avè w, li ka fache wi. Ok, so an palan de sa, non pa m se Mike. Ah, non pa m se Ismailou. Ah, ok. So, men lakay mwen tou ye a la. Sa se lakay mwen. So, m abite nan zòn nan la. Ok? Ok. So, m pa konnen si sa ap deranje w, si m ta gen nimewo, si m ta gen nimewo telefòn ou, si sa ap deranje w? Non, m pa gen telefòn. W ap bay manti cheri, yon bèl timoun tankou w pou di w pa gen telefòn. Non, m gen dwa pa gen telefòn. Papi m pa vle ban m telefòn. Li pa vle, papa w jalou anpil cheri. Anpil, anpil. Ou panse si li ta vin jwenn m ap pale avè w la, a kout bwa l ap pran m wi. Ah, wi, wi, wi. Papa w funny. Anpil, anpil, So, anpil. ou vrèman joli. So, m jis ta Mèsi, kòm yon kreyati toujou. Mèsi. Soti nan lari a, vin antre la. Chak jou. Ou konnen, papi m pa vle m renmen. Papi m frajil anpil, li pa vle m renmen, di pou ban m renmen a ti gason. Ou menm, se ke ou poko fè chwa nan vi deja? Non, m poko fè chwa. Waw. Ou pa t ap santi w kontan si w ta fè yon chwa nan vi w, tankou yon moun tankou m? M pa konnen non. Epi papi tou, depi l ta wè m ap pale avèk yon moun, li pa ban m chans tankou pou m ta renmen. Depi l wè m ap pale ak moun, li gentan prè pou ta vin fè m wont mwen ladan. Ou wè m ap pale avè w la, sa pou di l pa nan wout l ap vini. Ou pa bezwen pè cheri, m ap veye sa. M ap ka jere sa. Papi ka fè m wont nan lari an. Papa w gentan granmoun, jèn gason. Wi, m konn sa, men li toujou di m li pa ta vle pou m tankou al renmen avèk moun ki kòman, ou konprann. Ok, mwen. So, mwen byen ke w pa gen telefòn. M panse si m te ka ale avè w, m al konn lakay ou, next time, lòt fwa, m te ka al wè lakay ou, ba w ti vizit lakay ou. Li pa fasil non, li pa fasil pou al lakay la. Oh! Se pa Milou sa? Se pa. Ya, sa e papi yo? Men papi! Wow! Oh, Milou! Papi! Depi maten m ap chèche w, se pa 2 zè. Bon, kilè l ye la? Gade, kilè l ye? Non papi, kote ti zanmi m nan m t ale wi. Epi m ap pase nan bò lari an, patnè a rele m l ap mande m yon enfòmasyon. E si m pa rekonèt yon moun pou li, m ap esplike moun nan. Se pa anyen non papi. Se sa, se sa. Ti zanmi, lakay ti zanmi w lan ou ye la? Non, pase m ap pase m pral lakay li papi. M ap pase papi. Dadi, w pa bezwen fache tout fache sa yo. Non, jennonm, kanpe sou pye w, tande. Kanpe sou pye w, may Milou m ap pale. Non, sa va, m jis wè w fache avè l. Ou menm ki rele Milou a, Milou pale avè m. Pase m ap pase papi epi li rele m, li di pou m bay enfòmasyon pou tèl moun l ap mande m. M di m pa rekonèt li sa, pandan m ap fè E vre, se sa, kèl zanmi w nan. Bon Milou, jèn ti bway sa a, kote w jwenn li w ap pale avè l nan lari? Nan lari m ap di l pase, konnen. Ni ti jennonm nan zanno, se kòmsi se, Milou, pase. Papi, e pa anyen non, papi, e pa anyen non, nan wout la m wè mesye a li mennen m wi konsa. Pi gwo pale nan lari. Nan wout la m wè l. Epi, e, vwala. Mesye, sa granmoun nan fè la, mesye chè, man. Epi. Epi, eta granmoun sa k fè bèl wi fanm sa, mesye. Wè eta m ak fè granmoun nan. Lè nan mawon bò nan kou gade gade. Li fè yon bèl bout cheve, mesye. Kilè m ap rewè fanm sa ankò menm? Fanm nan bèl wi menn chè. E granmoun nan gentan rive nan zanno m, mesye. Granmoun sa, granmoun ansyen granmoun nan tou pa eklere monchè. Beni, ti zanno m byen fè menm. Sa m gen pou granmoun nan pa renmen m. Antouka, m ap rive sou li, m gen pawòl, m ka toujou konvenk. M pa ka pale a sèl kote. Fanm nan renmen m. Mwen, manzè byen sou sa. Manzè byen sou sa. Sèl regrèt m genyen, li pa t gentan ban m telefòn li. Mache lakay, mache. Mache. Mache, mache, mache lakay, mache lakay. Mache, lè m rive lakay, mache. Papi, tanpri pouse baryè nou, papi. Bagay la lou. Fè vit. Vini. Mwen, sa m wè la. Sa w wè e pa sa, papi. M wè w se kanpe nan lari. Bon, m pale ansanm avè w menm. M pale ansanm avè w, m chita. Pou jan m renmen w pitit mwen. Seri de moun sa yo kanpe nan lari, w ap pale avè yo. Pale m de jenn ti ga, ti bray sa w ap pale. Papi, se pa anyen. Sa w wè a se pa sa. Se pa anyen. Pase m ap pase m bal lakay ti zanmi m nan. Li rele m, li mande m enfòmasyon. Men devèn pa m se lè sa w ap vini. Men se pa anyen, m pa nan anyen avè l. Bon Milou, m konnen m di w konsa, jan de moun sa yo m pa renmen pou pale ansanm avè yo. Papi, m di w sa deja, m pa nan anyen avèk ti nèg la. Yon enfòmasyon m mande, m pa nan anyen avè l. An menm tan m wè tèt ay kòday, hein, ki bway sa yo. Papi. M pa konprann, m pa konprann li. M pa nan anyen avè l, sa vle di pa gade moun sou aparans papi. Ou ka wè tèt li kòde, li se yon bon moun. Ni menm si m pa nan anyen avè l. E kòmsi, fanmi ye, si fanmi ye, li gen zanno nan zòrèy. Papi, si w ap gade sou sa, ou echwe. Pa di m derespekte w, papi. Bon, Milou, bon m pale ansanm avè w. Pou jan m renmen w, Milou. Papi, m renmen w tou, papi. M pa nan renmen. Envesti nan ou menm. Papi, m konnen m di w m pa fè w. M pa fè chwa, papi. M pa renmen ajenou. M pa renmen ajenou. A Milou. A Milou. Enfòmasyon m t ap mande w. Enfòmasyon? Wi. Ok. Negra, te voy a buscar por... Bonjou, pè Bouchon. Bonjou, Maya. Pa pli mal. Pa pli mal, non, kòman w ye, Milou? Mwen anfòm, ma chérie, mwen anfòm. Ok. E pou lè ka Milou m ap pale la, m pa konnen sa w vle. E ou zanmi Milou a? Wi, se mwen menm ki zanmi Milou a, pè Bouchon. E vre? Wi. Ok. Bon, ou konnen se pitit mwen li ye, m ap bay jan de ti konsèy. Jan de ti konsèy mwen m ap ba li, m sot rankontre l la, l ap pale nan lari avèk yon jenn ti bway, bon m pa rekonèt ti bway la, m wè ti bway la se zanno nan zòrèy, e cheve, tèt kòday, bon m pa konnen. Se. Ebyen Milou, ki tan konnen papa pa renmen jan de moun sa yo, nou konnen pa t ap janm. Se sa, se sa pitan mwen, se sa, se sa, se kòmsi m wè zanno nan zòrèy li, pase w ap pase. Pase m ap pase, papi, pase m ap pase mesye a rele m, m pa nan anyen avè l. M konnen w te di se lakay chanpyon w la t ale. Lakay li m ale wi, m ap vini mesye a mande m enfòmasyon, m pa nan anyen avè l. M pa di w lè w bezwen w se lakay la pou w vin avè l. Ebyen papi m pa renmen avè l, mesye a rele m pou m ba l enfòmasyon. Ebyen ou te di konsa w pa gen tan, se lakay la si bezwen w pou w vin lakay la. Ayisyen pou ayisyen papi m pa ka fè l. Lakay pou di se. Janm ou vin lakay ou mesye ou kite l kanpe menm ofri w pa ofri chèz. M ta ba l bèl chèz. Se konsa zanmi vin lakay mwen. Madan wi, m ta pale avè l. Non, non. Ebyen ale non. Ebyen ok wi, bèl Ebyen ok m deyò a. Papi wi, pandan m ap sot lakay ou an, epi m kwaze yon ti patnè. M tèlman renmen ti nèg lan, menm kote l rele m l ap pale avè m, epi ti nèg la gon jan l kanpe m, li pran ti pale pale fò, m ba l ti pale epi pale fò. M tèlman renmen ti nèg la, ti nèg la gon jan l kanpe, l ap pale avè m, se tout kò m gentan vibre tèlman m renmen. sou nèg la, wi, sista. Men papi vin jwenn m, m pa konn sa w konnen m se yon granmoun ki lapès. Yon baton nan men l vin rapousib mwen jis lòt bò a. Kisa, pitit? Wi, l vin rapousib mwen jis lòt bò a, wi. L ap di m nan lari a, mwen. Men palan de sa. Pitit, ti gason an bèl, m renmen l, m renmen l. Men malerezman, m pa t gentan pran nimewo telefòn li. Non, ou pa t gentan pran nimewo l? Non, epi lè m gade m wè tèt li kòde. Papi, m pa fyè non. Ki jan de moun li ye? Palan de sa. Ti gason, m pa konnen, se wè m wè pandan m ap pase l rele m. Li di l renmen m, l ap pale avè m. Li konnen papi m pa vle m renmen, men m tou pè wi, m pè pale avè l wi. Ou konnen papa p ap vle jan de moun sa yo pou ou, Milou. Men mwen. Men an palan de sa, kòman l rele? Li te ban m yon non, li pa vle, li pa vle m kòman l rele. Li gen yon non. Mike, oh Mike. Wi, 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 wi. E non sa l te ban mwen. Men mwen, Ou di, li se Mike mwen konnen la. Li gen cheve epi l gen zanno. Papi pa vle menm. Li pa vle. Papi m redi nan mwen men sèl mwen li ye. Byen, byen si m gon mak ki rete bò lakay mwen. Wi. Li te mande m telefòn nimewo an. Nan katye Siyete a, oubyen si nou rete sou menm kote a, nan menm katye a nou rete, mwen konèt yon Mike, nan stil w ap pale mwen, nan stil sa. Men ou konnen pitit papa w pa vle jan de moun sa yo pou ou. Sista, papi m pa vle se vre. Men, m ap chèche yon fason, m ap chèche yon fason, m ap pale ansanm avè l, e zanmi m li ye, m konnen se menm katye a nou rete, m alèz, m rekonèt li rete nimewo se m rete Mike, sa w ap pale m nan m konnen. Men se yon timoun de, se yon timoun de fanmi li ye wi. Papi ap di konsa wè l gen zanmi. Papi toujou ap gade moun sou laparans. Ou deja konnen sa pitit, ou deja konnen Milou, ou deja konnen granmoun yo toujou ap gade moun sou laparans. M renmen, m renmen ti nèg la, ti nèg la gen bèl zye, l gon jan l kanpe. M renmen stil li wi. Men papi mèt pa di m mèt anba anba, lè m bezwen sòti. Men an palan de sa Milou, ou deja konnen papa w se moun a vès li renmen wi. Moun a vès, e se sa k nan mwen, papi m pa ka fè chwa pou mwen. Papi m fin granmoun ale pou ale mwen epi mwen. Papi m pa ka fè chwa pou mwen cheri. M renmen l. Lè m bezwen sove. Ebyen Milou, antoulèka ou konnen m p ap ka rete non. Ou konnen mari m gen pou sot travay pitit, m p ap ka rete non. Kòman w fè sa? W ap pran nimewo a pou mwen? Wi, m ap pran nimewo a pou ou, pou m ka pote l pou ou. Men aprè de sa, ou konnen tèt bouch ou pa ka konnen. Non, m pa di papi sa, m pa fè bèk li non. Ou deja konnen si l konnen, ou wè m ap pale ansanm avè l, li gentan fè m konfyans, pa vre? Paske m ta vle pou m jere bagay yo yon fason pou ou pitit. Non, non, m vle ede w paske w tou renmen moun nan, m vle ede w. Men ou konnen pè Bouchon se yon granmoun ki danje l ye wi. Bèt li ye. Kiyès nou nonmen nonm la? Non wi papi, nou pa nonmen non. M tande pè Bouchon, pè Bouchon. Non, papi di m konsa o papa m pa vle jan de moun sa yo pou mwen, se sa m di, m di m pa renmen avè l pa ka envesti nan. Se sa, se sa. Wè li pote bèl konsèy. Nèg la papi. Ah, se sa. Ok. Ok, mèsi, gade. Ale, ok, pè Bouchon. M te wè m ta pote bèl konsèy pou li. Ok. Li se kòmsi yon ti gason mwen te di an. Wi, m deja pale, m di jan de moun sa yo p ap janm renmen jan de moun sa yo pou li. Se sa, se sa. M pa renmen vrèman, m pa renmen nèg tèt kòday sa yo. E ti bway sa yo, m pa konn ki, m pa mele nan bay tèt kòday sa yo. M pral mete devan. Ebyen ok pè Bouchon, yon lòt fwa. M ap mete devan. Dakò. Wi. Madimwazèl la pote bon konsèy pou li. Se sa, se sa m renmen an. Wi. Sa konn rive ke ou gen yon moun nan men w, men ou pa konn enpòtans li. Ou rive pèdi l nan fè tenten, e se lè sa w ap rann ou kont de tout valè l genyen. Ou manke mwen.